Hello, bonjou, bonswa, byenveni nan chanèl lan jodi an. Jodi an, jan ke nou deja wè, mwen pral netwaye vyann, either vyann pou fè legim oubyen vyann pou fè bouyon. So, vyann sa m ap moutre nou an, se ke bèf ki rele oxtail isit avèk pye bèf. Mwen t ap planifye pou m fè yon bouyon, so mwen tou pwofite fè videyo kote m ap lave vyann nan pou nou. So, sa ke n ap bezwen pou nou lave vyann nan, n ap bezwen sitwon. Jan ke nou wè mwen koupe sitwon, lè w koupe sitwon an konsa, li pi fasil pou w kapab prije sitwon an e pou w kapab jwenn bon ji sitwon an. Instead, si ke ou te koupe li an de, but lè w koupe li ti piti konsa, li pi fasil pou jwenn bon ji sitwon an. Then, w ap bezwen sèl, w ap bezwen sitwon, w ap bezwen vinèg. E w ap mete tout sa yo nan yon ti kivèt jan ke nou wè mwen fè a. So, apre lè m fin fè sa, n ap wè kote ke m ap retire vlen ki nan vyann nan. M ap retire tout grès yo. Ke bèf sa, li gen, I think mostly tout ke bèf. Kalite vyann sa, li gen anpil grès, sitou pou gwo bout yo. So, jan ke nou wè, m ap eseye retire tout grès mwen kapab retire, e m ap retire tout ti pati vlen ki pa bon nan vyann nan. E lè ke m fin retire yo, then m ap kontinye lave vyann nan. So, sa ke nou pral fè kounye a, n ap kontinye gade, ok, n ap kontinye gade, e n ap wè tou gen kote mwen p ap retire anpil bagay ladan l, paske gen nan vyann sa tou ki prèske pa gen anyen pou retire ladan l. So, an nou kontinye gade. Dakò? E pandan n ap kontinye gade vyann nan, m ap pwofite pran tan sa a pou m di nou ke pa bliye pou nou abòne a chanèl la, pa bliye pou nou like, pa bliye pou nou comment, e pa bliye pou nou peze ti klòch lan chak tan mwen mete yon videyo sou chanèl la pou nou kapab premyè moun ki jwenn li. Mèsi. Dakò, an nou pwolonje nan lave vyann nan. So, kounye a, mwen ap netwaye pye bèf yo. Pye bèf yo prèske pa gen anyen pou mwen retire ladan. Se mwen menm ki jis ap retire, eseye retire anpe grès, paske nou konnen ke pye bèf gen anpil grès. But li prèske pa gen anpil bagay ki pa bon pou mwen retire ladan. Men m ap eseye wè tout sa ke mwen kapab retire ki pa bon ladan. So, lè ke mwen fin netwaye pye bèf lan, sa ke mwen pral fè, mwen pral mete dlo bouyi pou m kapab chode vyann nan. E rezon sa k fè mwen rense pye bèf la, se paske gen defwa yo gen ti plim sou yo. So, si w ta gen yon vyann konsa w wè l gen plim sou li, si w rense l, l ap fasil pou plim yo sòti. Oubyen ou kapab retire yo avèk kouto a. E. Kounye a mwen fin netwaye vyann nan, mwen mete li nan asid. Sa ke m ap fè, m ap melanje vyann nan pou tout vyann nan kapab pran bon sèl avèk bon sitwon e bon vinegè. Ok, so sa ke n ap fè, m ap pase po sitwon yo sou vyann nan pou m kapab fè si ke vyann nan dezenfekte e li pa vrèman gen anyen ki mal ladan ni. So m ap melanje yo jan ke nou wè m ap fè a. Then apre nou pral wè kote ke mwen pral ajoute pèsi nan vyann nan. Nòmalman, si se te pwason, mwen t ap ajoute pèsi avèk piman. But kòm se vyann sèlman, mwen ajoute pèsi. Lè w ajoute pèsi nan vyann ou, li gen entansyon retire yon move sant, epi tou li bay vyann nan yon bon sant. So, se pou rezon sa, n ap wè kote mwen pral rache yon ti pèsi mete nan vyann nan. Mwen te ajoute sèl paske mwen te reyalize sèl la pa t ase. E lè n ap rense vyann nan, pa bezwen etone si ke fèy pèsi yo pa byen sòti. E pèsi bon pou ou. So lè m ap kwit vyann sa tou, m pral rache pèsi an piti pou m mete ladan li. Dakò, se sa n ap fè. Ann kontinye swiv. E sa se pèsi a m ap rache pou m mele nan vyann nan anvan ke mwen fin lave l. E kounya sa ke n ap fè, nou wè ke m ap rense vyann nan pou m kapab al ba li dlo cho. So, premyèman, w ap gen pou rense vyann nan avèk dlo frèt avan. Ok? Then, annapre, w ap gen, annapre pou kapab ba li dlo cho a. Men anvan w bay vyann nan dlo cho, w ap rense vyann nan ak dlo frèt anvan. E kounya, m ap ajoute dlo cho a nan vyann nan. Dakò? Ann swiv. Nan fin, kounya vyann nan fin lave, vyann nan byen bèl, kòm nou kapab wè, vyann nan byen bèl. Kounya, sa ke m pral fè, m pral ajoute epis, epis ayisyen. Si w bezwen wè kijan mwen te fè epis sa, mwen gen yon videyo, m ap mete l anba nan description nan kote w kapab wè kijan mwen te fè epis la. Kounya m ap ajoute pwav. Then, sa se onion powder, I mean, poud zonyon ke m ap ajoute. M ap ajoute chili powder. Sa se yon poud ki fèt avèk yon bagay piman. Ok, li rele chili powder. Then, m ap ajoute complete seasoning. Then, lè m fin ajoute complete seasoning, m ap ajoute poud lay, ki se garlic powder. Then, m ap ajoute paprika. Then, m ap ajoute cayenne pepper. Then, after mwen met cayenne pepper, sa se yon lòt poud ki rele Cajun powder, ok? So, se tout sa yo mwen ajoute. Then, apre, m ap wè kote mwen pral prije yon ji sitwon nan vyann nan pou l kapab gen bon asid. Yes, vyann nan prèske fini. So, m ap di nou mèsi dèske nou te la avèk mwen. Mèsi paske nou swiv videyo avèk mwen. Pa bliye pou nou abòne, pou nou like e pou nou comment. Thank you, à la prochaine. Merci, à la prochaine. Dakò, vyann nan byen bèl. Enjoy!